M ap di nou sa yon sèl fwa. Lage Izolan. Silvouplè, lage Izolan. Bonjou bonswa tout moun ki abò LJHT TV, n ap di w ankò byenvini pou yon lòt bilten enfòmasyon. Nou pote anpil, anpil, anpil enfòmasyon pou ou. Vrèman gen bagay pou nou pale nan videyo sa. Ajan SWAT sa n ap gade nan imaj lan la ki se Luc Dopierre. Enfòmasyon ki fè kwè ke li pa mouri. Enfòmasyon fè kwè ke li pa mouri. Yon frè l t ap pale sou yon radyo ki rele Radyo Modèl FM nan kapital lan. Li di frè l lan pa mouri. N ap vini avèk plis detay. Lapolis te lage yon avi de rechèch. Li pwolonje lis li an de jou an jou. Nan lis sa yo jwenn Yanick Pierre, ki se militant sa, yon ansyen polisye ki te nan batay pou te mete sendika PNH la kanpe. Ebyen lapolis te lanse yon avi de rechèch dèyè li kòm kwa li ta fè pati de Fantom 509, moun ki fè asasina, tantativ asasina, asosyasyon de malfetè. Donk Yanick fè yon sòti aprè midi mèkredi an la pou li di ke l prè pou l ale dcpj e l voye gwo mesaj bay pèp lan. N ap vini avèk tout detay pou ou. Léonard Tout-Puissant alyas Izolan atis Barikad Crew an ki se prezidan Akayè Football Club yo te stope misye nan ayewopò Toussaint Louverture lan aprè midi mèkredi an la kote ke ajan BLTS yo te mennen li nan dcpj pou al poze l kèlke kesyon. Donk anpil bri t ap kouri sa gen rapò avèk Fantom 509 kòm kwa misye ta gen enplikasyon oubyen relasyon avèk gwoup sa ki anbasad amerikèn kalifye de òganizasyon kriminèl. Touswit aprè li te pral jwenn liberasyon l. 5 avril k ap vini la, gen gwo chanjman ki pral opere nan dwàn nan peyi Dayiti. Moun k ap voye bagay ann Ayiti, rete branche paske gen gwo chanjman ki pral fèt apati de 5 avril k ap vin la. Gen de bagay ke n p ap ka fè ankò jan n te konn fè l avan, notamman chaje machin nou bagay pou n plen n ak bagay pou n voye Ayiti, sa p ap ka fèt ankò. Rete branche, n ap vin avèk tout lòt, tout detay yo pou ou kijan sa pral fèt. Gen yon repòtaj ke nou pral fè w tande ki se Marc Guesson Philistin, yon jounalis Radyo Karayib ki reyalize li sou yon madam ki pèdi mari l te ap soti nan yon antèman avèk mari li ki te gen manman l ki mouri. Malerezman, yo kidnape yo epi sa te fini mal. Li trè tris, n ap kite w avèk repòtaj sa a pou w kapab swiv nan ki nivo kriminalite nèg isit rive. N ap di mèsi avèk tout abòne nou yo, tout moun ki toujou la, ki toujou prezan lè nou poste videyo nou yo, k ap kòmante, k ap like, epi k ap pataje, n di yo mèsi. Ou menm ki nouvo, n ap mande w gade anba videyo sa w ap gade a, w ap wè yon ti bouton wouj adwat, w ap annik tape sou li, epi w ap gade l wè l ba w 3 opsyon, w ap mete l sou tout, w ap mete l sou tout, tout sa n pibliye yo nèt, depi l annik soti, w ap jwenn li an premye. Donk rete branche avèk nou paske nou toujou pote bon jan enfòmasyon, nou respekte zye w ak zòrèy ou. N ap antre touswit nan devlopman gwo pwen yo. M ap pral fè w tande touswit entèvansyon sa frè Luc Dorpierre lan ki se Ronald Estiven ki se frè Luc Dorpierre. Sou antèn Radyo Modèl FM li deklare ke se li menm ki enfòme DG pnh la Léon Charles ke frè l lan pa mouri. Ann swiv plis detay. Bon, jiska mentnan, lè nou te, dènye chita nou te fè ak otorite yo, te di, yo te di ke yo pral verifye si ke l ta rive anndan, ke y ap ban nou rezilta, menm o kou de semèn nan, men jis kounye a nou poko ka jwenn anyen toujou. Lè w di otorite yo, se kiyès menm? E di nou byen egzakteman. Bon, an palan de DG. Ok, DG pnh la. Nou chita pale avèk li fas a fas? Wi. Fas a fas. Nou pale avèk li. Men ki sa l di nou de Lucdor menm? Bon, sensèman, genlè se mwen menm ki te aprann yo ke Lucdor pa mouri, men nan entansyon yo, yo panse l te mouri. Genlè se mwen ki aprann yo sa. Kòman ou menm ki aprann yo ke Lucdor pa mouri? Wi. E kòman ou fè konnen Lucdor pa mouri? Bon, daprè rechèch ke m fè. Ok, ok. Kounye a, lè w aprann DG pnh la sa ke Lucdor pa mouri, kisa l di w? Bon, li di m ke l kapab fè swit legal. Men swit yo toujou jiska mentnan ke fanmi nan toujou rete ozabwa, ke nou poko janm ka jwenn repons definitif. Modèl FM. Men, gon ti konfizyon la. Ou di ke DG a di l pral verifye. Kòman sa? Bon, se sa, paske li menm ki, si l di la l verifye, paske l pa, li pa, li menm li te panse nan entansyon ke l te mouri. Se mwen ki aprann li ke li pa mouri. Léonard Tout-Puissant alyas se Izolan ki se atis Barikad Crew e alafwa prezidan Football Club Akayè. Izolan t ap prese pran avyon pou l al Repiblik Dominikèn pou l al nan yon fèt epi lè moman sa a lapolis ta pral kanpe l pou l te ka al reponn kèlke kesyon ke yo te gen pou li nan dcpj. Anpil bri t ap kouri ke se sa gen rapò avèk Fantom 509 oubyen dwòg kòm se BLTS ki te entèpele li. Donk li te fè konnen ke sa pa gen okenn rapò, se kèk ti kesyon ke yo t ap poze l. Wyclef Jean ki se atis ayisyen sa a, entènasyonal ayisyen sa a ki sòti yon nòt ki pale sou kesyon sa a, li di mesye yo li pa mache nan lojik sa, lage Izolan. Ann swiv Wyclef Jean. Arete Izolan. M ap di nou sa yon sèl fwa. M ap di nou sa yon sèl fwa. Bagay sa, I'm not going for it. I'm not going for it. We not going for it. We not going for it. Lage Izolan. Silvouplè, lage Izolan. Yon lòt kote genyen Yanick Pierre, tankou nou te anonse li, ki se yon polisye revoke e se li menm ki te inisye mouvman pou yo te mete sendika polis nasyonal la sou pye, sa yo rele SPNH 17 la. Aprè tout twoub ki te genyen, pa la swit li te fini pa revoke li paske te gon gwoup ame ki te fè yon gwo deblozay sou Channmas la ki te fè prèske demi jounen ap tire avèk lapolis epi avèk lame. Te gen moun ki te mouri, donk Yanick revoke. Men dènyèman la, l te sòti avèk Fantom 509 nan lari an, aprè ke yo t ap mande kò polisye yo ki te rete nan Vilaj de Dye. Donk, nan vag avi de rechèch k ap sòti yo, lapolis rive sou Yanick. Li lanse avi de rechèch dèyè li mèkredi ki te 24 mas 2021 an. Yanick ekri sou kont Facebook li, fè konnen ke E pèp ayisyen, pèp ayisyen an ak tout polisye m yo tann modòd mwen. Se valiz mwen m ap ranje pou m ka al nan dcpj oubyen nan palè nasyonal paske mwen tande y ap chèche m. Mwen pral rele sou nimewo lapolis la, 31 06 05 73, pou m ka konn ki kote egzakteman pou m ale. Pèp ayisyen an, yon lòt fwa ankò, tann modòd mwen, paske nou p ap fè bak. N ap reziste fas ak pwovokasyon Leta a ki toujou ap vyole dwa nou kòm moun. Viv lib ak tout byennèt ke sa mande oubyen mouri sou chan batay pou kondisyon vin chanje. Mwen p ap janm lach, se sou chan batay pou libète ak byennèt pou m mouri. Konsa, san m va sèvi nat pou lòt vrè sòlda yo siye pye yo e travèse ak pèp la nan lòt bò libète ak byennèt la. Pawòl selèb de Yanick Joseph. Donk, li prè pou li desann dcpj pou l ale kote ke y ap chèche li a. Nan kad batay k ap mennen pou kwape trafik zam avèk katouch k ap antre nan peyi an, Chak jou tande swa pò Senmak oubyen pò Kap Ayisyen oubyen dwàn Lafito ou tande y ap sezi zam, zam fizi fann fwa avèk katouch. Donk, Leta gen yon seri de mezi ke l ap pran nan jou sa yo la. 24 mas sa a, Leta sòti yon memorandòm au directeur de l'Office central des bureaux de douane, du port, de l'aéroport et des villes de province. Nan memorandòm sa a, li fè konnen ke gen 4 mezi ki kle ke n pral site pou ou la. Yo entèdi dedwànman e fè pèsonèl nan pò sa yo. E sèlman se nan pò Pòtoprens ak Kap Ayisyen yo pral dedwane e fè pèsonèl. Pa gen lòt kote ankò moun ka dedwane bagay. Dezyèmman, yo egzije ke transpòtè avèk jeran magazen e antrepo sou dwàn, dechajman konntenè e fè pèsonèl aux fins d'inspection et de vérification. Sa vle di ke tout sa ke w ap transpòte nan konntenè, whatever sa li a, li sipoze pase nan enspeksyon ak verifikasyon. Menm nòt sa a fè konnen ke tout moun k ap voye machin ak kamyon ann Ayiti avèk lòt bagay, ke yo p ap kapab mete anyen andedan ni machin ni kamyon. Avan, moun yo te konn chaje kamyon yo, chaje machin yo avèk efè pèsonèl, si y ap voye yon blennde, y ap voye yon radyo, yon televizyon, m pa konnen, depi l ka antre anndan l, yon matla, yo plen yo voye l vini. Yo di dezòmè sa p ap fèt. Sa p ap fèt, ke tout machin yo, kamyon yo vini vid. Twazyèmman, pou yo verifye tout efè pèsonèl yo, kèlkeswa biwo ki ta otorize l la, donk se pou enspektè yo fè vizit, fò ap gon ajan siveyans ki la ki pou verifye tout efè pèsonèl yo an prezans komisyonè dwàn, enspektè dwàn, donk gen gwo siveyans ki pral fèt. Donk, sa vle di ke tout moun ki pral antre, voye bagay ann Ayiti, premye bagay n ap sonje, machin pa dwe vini avèk anyen anndan. Epi tout sa ki pote, ladwàn sipoze gen kontwòl yo, verifye yo grenn pa grenn. Se mezi sa yo ki pran nan dwàn pou lite kont trafik zam otomatik k ap fèt nan peyi an, gwo bout tonton zam otomatik, gwo katouch fann fwa. Avan nou kite w avèk repòtaj dam sa ke bandi te kidnape l ansanm ak mari l pandan ke mari l t ap sòti nan antèman manman l ki te mouri. Yo vann tout sa ke yo genyen, kay, kamyonèt, epi mesye an mouri. N ap anonse w ke kou dapèl Pòtoprens bay yon òdon, sòti yon òdonans pou libere 17 moun ke yo te arete nan tantativ koudeta ki ta pral fèt 7 fevriye sou prezidan repiblik la. Donk, yo bay lòd pou libere yo. Nou pa konn si yo libere yo deja, men òdonans lan sòti pou libere yo. Nou konn nèg isi, menm ke gen òdonans, yo ka fè w fè yon de twa jou ankò dèyè bawo. M pa gen kote pou m fè, m pa gen kote pou m m pa gen yon sèk timoun nan men mwen. Pa gen okenn mo pou dekri tray melanje ak doulè dam sa ki lage poukont li ak 5 timoun pou l pran swen pandan mari l ap glase nan mòg depi kòmansman mwa mas. M pa gen yon sèk timoun nan men mwen. Bandi ak zam abò yon Prado te kidnape yo nan Maryani, komin Kafou, alòske yo t ap sòti nan fineray manman mari l. Monte yon Prado, yon fanm met linèt nan je yo pou pa wè direksyon y ap pran. Kon nou fin monte machin nan epi gon dam ki mete on linèt nan je nou chak. Sa vle di m pa wè deyò, m pa wè anyen. Yo al ansanm avèk nou. Madanm ak tout mari nan men ravisè yo ki mande 250 000 dola pou libere yo. M ba yo nimewo telefòn nan, lè yo rele ti sè m nan, yo di konsa, degaje w, mache a 250 000 dola pou vin pran moun yo si w bezwen yo an vi. Ti sè m nan di konsa, m pa gen kòb non, nou pa gen kòb sa, nou e malere nou ye, nou pa gen kòb sa. Yo di w ap degaje w wi pou vini ak kòb la, si w pa vini avè l se ou k ap wè l. Se kay yo ki oblije vann pou jwenn 120 000 dola nan yon premye tan pou bay ravisè yo. Men mesye yo pa t pran konsyans. M fè kòb la wi, men se 120 000 dola yo ban m pou kay la wi. M di pran l non. Kounye a l di men kòb la nan men m kisa pou m fè? M di bon m pase w youn nan mesye yo pou yo di w sa pou w fè ak kòb la. Se youn nan yo k ap libere. Mari a deside rete, men voye madanm ni ale. Yo di konsa, e 120 000 dola yo bay wi, kiyès nan nou k pou ale? Mesye a di w mèt voye dam nan ale. Kounye a yo voye m, yo pran m, m te atè a toutouni. Yo mete yon vye mayo sou mwen san kilòt, pye atè, yo pran sandal mwen. Y al ban m 50 dola. Yo ban m yon ti bwat telefòn, yo pran yon sim nèf, yo mete ladan l, yo ban mwen l. Yo mete m nan yon zoreke epi yo al avè m sou bis. Yo ouvri pòt machin nan, yo di m desann. Madanm nan libere, men se pou al bouske lajan pou libere mari l. Anpil presyon sou do l paske mesye yo raple l yo pa gen depo pou kontinye kenbe moun. Akote kay li ki vann, madanm nan oblije likide tout lòt bagay li te posede, menm pran eskont, jouk nan fòse li jwenn 50 000 dola. Elas, malgre lajan sa yo, bandi yo pa tande kri madanm nan. Sandout, avan Papouch mouri, li te anvi di madanm ni yon dènye pawòl, men li pa gen tan. M al lakay mwen, m vann tout sa m te gen. M prete, m pran eskont, m fè 50 000 dola. M pote l ba yo. Li te sèlman leve men l lè madanm nan parèt kote bandi yo lage l. Se 9 milimèt ki te separe lavi ak lanmò l, yon twou bò kòt li, souf li koupe. Yo tiye mesye a ban mwen. Yo tiye l aprè tout kòb m fin bay. M vann kay mwen. M pa konn sa m pral fè. Lè m pran l pou m mennen l lopital, m pa gentan rive lopital ansanm avè l, li mouri. Papouch Bien-Aimé, 37 lane, ki gen menm laj ak madanm ni, yo renmen depi lè yo te gen 14 an, yo marye a 22 an. Depi lè sa a, y ap viv ansanm, bat dlo pou fè bè pou rive pran swen pitit yo. Yon sèl gason m te konnen depi a 14 an nou renmen. Nou marye a 22 zan. Mari a pa t janm ka kenbe dlo nan je l paske ravisè yo pa t sispann vyole madanm ni anba je l, sankonte anpil chaplèt yo pran nan men bandi yo. Sa depi yo fin fimen an yo vin kouche w ou pa vle y ap bat ou. Li toujou ap kriye. Li toujou ap rele, ap rele. Finalman, se jounen madi a, dam nan resi wè doktè nan lopital jeneral pou konnen eta sante l. Nou ta sipoze gen yon dosye, men yo te konn fè dosye w la, bon m verifye. Gérald, yo toujou fè dosye nan pediatri a? Ok. N ap fè yon dosye pou li la. N ap antre nan yon baryè la, epi gen 2 anga la ladan yo, l ap fè dosye. Kay li ak tout lòt bagay li te posede vann, mari l nan mòg, madanm sa pa konn ki sen pou l rele, ap tann kèk bon samariten pase wè l sou wout difisil sa. M ta renmen pou leta ede m pase m pa gen anyen nan men m, m pa konn sa pou m fè. E pou rezon sa k fè m vin la pou m ka jwenn yon sipò, m pa gen fòs. Ensekirite ann Ayiti, menm mò a pa epanye. Bandi ak zam deplwaye, kidnape, vyole moun lè yo vle anba bab Leta sa a k ap chante nou pa kè. Kilè bandi ap sispann fè lalwa? Kilè dlo ap seche nan je divès fanmi? Kilè moun ap ka sikile pou p ap veye kidnapè? Kilè tou y ap sispann ame ti nèg nan geto? Kilè chèf isit ap aprann demisyone lè yo pa kapab? Kilè, kilè, kilè Ayiti ap sispann sanble ak chanm gason otorite pa bò isit ki fè sa yo vle avè l? Yo tiye mesye a pou mwen. Yo tiye l aprè tout kòb m fin bay. M vann kay mwen. M pa konn sa m pral fè. Macguerson Philistin, Caraïbes FM. Gade pi ba anba videyo a w ap gade a, w ap wè yon ti bouton wouj, w ap peze l, l ap ba w 3 opsyon. W ap mete l sou tout. Lè sa a, tout sa n pibliye, w ap jwenn li. Pran telefòn oubyen laptòp ou, antre sou YouTube, tape LG Haiti TV. Lè li fin parèt, ou klike sou li, epi w ap wè bouton subscribe lan, oubyen souscribe l, oubyen s'abonner. W ap antre sou li, lè ou fin abòne, epi w aktive ti klòch notifikasyon an. Apre sa, ou ouvri chanèl la, epi ou kòmanse gad videyo. Mande l padon men l pap tounen avè m.